Mèsi DJ a. An nou chita. Mèsi, mèsi anpil. Salye PM mwen la. Salye PM nan, m salye majistra. Salye minis mwen yo k la, konseye m yo. Tout staff FAES la, DG FAES la. Tout moun k ap sipòte mouvman sa. Epi lè fini m salye tout manman yo, ti manman cheri m yo. Kijan nou ye? Fò m di nou m kontan ke nan okazyon fèt dè mè ki se dimanch, m gen opòtinite pou m pale avè nou jodi a, pou m di nou bòn fèt e ke m renmen nou anpil. Tout gason nou wè k nan lari a k ap fè chèlbè, k ap pran pòz gwo nèg yo, tout sot nan yon manman. E manman k kontwole latè a. Si fanm sispann fè pitit, pa gen moun sou tè a ankò. M ap di viv fanm, viv fanm, viv manman yo. E se pou sa ke Leta sa a ke m ap konstwi jodi a, paske kisa k Leta? Leta se yon òganis, se yon enstitisyon, nou mèt chita wi silvouplè, poze wi. Leta se yon òganis ki jere yon peyi. Donk wòl Leta se reflechi sou pwoblèm peyi a pou jere peyi. Se pa jodi a n gen yon Leta an Ayiti e nou wè nan ki eta peyi a ye. Se yon peyi ki gen pwoblèm, yon peyi ki gen pwoblèm jis nan zo. Pitit peyi a potko ka al lekòl toujou. Majorite moun pa gen travay, pa gen mwayen. E kisa yon moun bezwen jodi a? Ou bezwen yon travay oubyen lajan nan pòch ou? E sa tout moun bezwen. Moun bezwen travay, lajan nan pòch ou. Ebyen, wòl Leta se reflechi a mwayen pou l mete travay nan peyi a pou moun ka travay. Mete travay nan peyi a, se pa yon bagay ki twò difisil si nou respekte kondisyon yo. Mete kouran pou enèji pou devlopman ka fèt. Kenbe lapè, ranfòse enstititisyon yo pou moun ka envesti nan peyi a. Men sou yon lòt bò, moun k ap mande travay yo tou, fòk yo gen yon metye, fòk yo kalifye. Fòk yo gen yon metye, fòk yo kalifye. Paske, jodi a m ka di m ap ban nou yon travay, depandamman de sa n ka fè a, nou ka oblije reziyen nou a 5000 goud, 3000 goud, 2000 goud. E pa sa nou vle nou menm kòm dirijan jodi a. E sa k fè m ap bat yon gwo bravo pou tout ekip mwen k la. Bat yon bravo pou yo pou mwen. Gon PM ki nan tout peyi a, k ap fè gouvènman lakay wè kisa peyi a ye. FAES nan tout peyi a, minis peyizan an nan tout peyi a, minis k ap goumen kont povrete ekstrèm nan, li nan tout peyi a pou konprann sitiyasyon an. Jodi a sa nou vle nou menm, se bay pèp ayisyen an mwayen pou l fòme tèt li, pou l ka gon yon dyòb, pou l pa travay pou ni 1000 goud, ni 2000 goud, ni 3000 goud. Paske anpil nan nou, e degaje n ap degaje nou. Fò n soti nan mantalite sa a. E kijan pou n soti ladan l? Pou anpil, li gentan ta. E pa jodi a yo pral voye moun lekòl, yon granmoun lekòl. Donk sa nou fè, nou akonpaye nou manman an. Pandan ke m ap ba ou yon ti sipò chak mwa nan Ti Manman Cheri, m asire m ke pitit ou a ka al lekòl gratis. E se yon mouvman k fèk kòmanse, men l ap fin pa bon nèt, l ap fin pa bon nan tout peyi a. E kote n ap leve, se lè n ka gade nan 15 an nou gen pitit nou k doktè, k enjenyè, ki agwonòm, epi nou pa bezwen anvlòp nan men prezidan Martelly, nou pa benyen Ti Manman Cheri ankò, paske n gen yon pitit gason ki rive, ki gen yon bèl kay, ki ka ban nou chanm nou pou nou fè granmoun nou la. E se la pou nou rive. Paske lè nou met timoun yo lekòl jodi a, se pa tout timoun ki lekòl yo pa pitit prezidan Martelly yo ye. Prezidan Martelly se yon papa li ye pou yo, men e pitit pèp la, e pitit manman yo. Lè nou gen 27 mil etidyan ke chak mwa n ap ba yo 2000 goud, E pa etidyan Mateli yo ye, se etidyan peyi a. Mateli se yon papa pou yo, men se pitit manman yo. Se pitit nou ke n ap akonpaye. Chak mwa, pou chak etidyan nan lekòl la jwenn 2000 goud nan inivèsite a, se ede n ap ede nou. Sa nou fè pwogram, modèl pwogram sa yo, pou n ede malere ki pa t janm jwenn, moun ki pa t janm te konn okipe yo. Tout pwogram sa yo se pou nou. E jodi a m vle di nou sa pou nou konnen ke menm lè bagay la di, paske bagay la ap toujou di wi, men nou gon gouvènman kounye an ki pran yon lòt direksyon.